Salut tout moun, salut. Jodi a mwen deside al an vakans. Apre anpil tan travay, fatig, mwen te just deside pran valiz mwen e m deside al an vakans. Bon, jan n ap gade la, mwen nan bis, mwen ak zanmi mwen Bitani. Mwen nan transpò a, anpil fatig, nou apèn derape. Bon, nou potko twò fatige, men nou gentan gen omwen inè de wout. N ap kouri, nou la toujou. Paske nou vrèman te deside al an vakans. E n ap fè w viv tout bagay nèt, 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 nèt. Bon, la se apre 12 è tan wout, paske nou te pran bis la nan 7 è, e lè sa a, li te deja 7 è di swa. Wè, 12 è de wout. Nou tèlman fatige, nou grangou, m anvi repoze m. Dabitid, m pa konn pran tout tan sa yo nan wout, bon, m te ti pe fatige, se te vrèman, vrèman fatigan. Nou pa imajine nan ki pwen. Bon, la, mwen gentan rantre nan chanm nan. Malerezman ke mwen pa t ka montre nou lè m rantre a, paske m te gen yon pakèt pwosesis. Bon, se te yon pakèt pwosesis, avèk tout fatig sa a, m pa t vrèman nan sitiyasyon pou m te montre nou tout bagay. Bon, la m gentan antre nan chanm nan, sa se vi mwen jwenn nan fenèt lan, ke m te tou pwofite filme. Okontrè, se kouche m t ap just kouche m dòmi. Bon, m di, piske mwen wè vi a bèl, ban m filme pou nou. Se vrèman trè joli. Ti bagay an vè a sa se yon bilding moun abitab. Sa k dèyè l la se yon kote yo vann machin. Bon, bagay wouj sa, m pa vrèman konn sa l te ye. Jiskaske m ale, m pa t vrèman wè sa l te ye. Lòt sa k klere pa dèyè l la tou se yon bagay yo vann machin. An fen de kont, sa se lakou otèl la, sa e pisin nan, l gon teren baskèt. Timoun, bèl ti bagay, bèl, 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 bèl ti bagay. La, sa se anndan otèl la, mwen jwenn yon ti frijidè. Bon, m pa menm ka ouvè l menm. Yon ti frijidè, sa yo se anndan m jwenn yo. Bon, se pa mwen k achte yo. Li gen dlo, Pringles, li gen pakèt ti enteresan. Se ladan yo tou mete l. Yo bay byè a, tou sa. Nan otèl la yo bay li. Sa se yon ti pistach, yon ti chokola. Bon, m teste m. E la, se yon ti mini bar. E bon, yo pa vrèman met bagay ladan l. Mete bagay pou m pran glas, epi yon bidon dlo, de vè. E sa se valiz mwen m lage atè a, timoun. M te tèlman fatige, m gaye bay tenis mwen. M gaye bay yo atè a. Bon, m wè yo pral di m salòp. Sa yon sèvyèt m te lage la. Sa, m pa chale, m bay, pa gen pwoblèm. Nou wè di m salòp paske m te tèlman fatige, m pa t ka fè plis ke sa. Sa e pòt lan, plan otèl la tou sou pòt lan. E sa se douch lan. Yo mete de vè nan douch lan tou. Wè, vwala, vwala. M parèt nan douch lan. Bon, se te vrèman pwòp, tout bagay yo te vrèman clean. Mwen pa t vrèman ka plenyen de anyen, tout bagay. Met sa ti savon. E pa, tout bagay te vrèman pwòp. Sa e sèvyèt, tout bagay te vrèman clean, clean, clean. Mwen pa gen pou m, men sa e ti shampoo, ti bagay pou m benyen, bagay ti enteresan. Ti bagay zuzu, timoun nou konnen. Ap fè zuzu, bon. Sa se kabann nan. Pou yon sèl moun, bon, li te ban yon bèl grann kabann. Oh, timoun, mwen te mete kadna sa nan valiz lan paske m ap fè wout, m te gen entansyon mete kadna anba bis lan, anba bis lan, but m pa t vle pou moun te al nan afè m, mwen te jis met kadna ladan l pou m Paske m te panse m t ap mete bag la anba bis lan. Erezman m te kenbe afè m nan men m. Bon, tout klete afè m. Yo ban m yon ti kafetyè la timoun, se pa de mizè m pa pase pou m fè yon ti kafe. E pa kafetyè non, machin a kafe. Bon, sa se yon rès sandwich m t ap manje e sa se pafen ke m pote. Yon bon blan avèk yon etènite epi yon lòt. Yon viktwa sekrè. La, timoun, m ap fè koule yon ti dlo la pou m fè yon ti benyen. E pa n chita ap tann mwen. Sa vle di la, m pral montre nou kòman m t ap benyen tou. Nou pa serye non. Timoun ap fè zuzu, m pat gen chans montre nou tout bagay. Mwen rache yon ti flè met nan dlo sa, m pran yon ti diven mete bò tèt mwen timoun, mwen fè zuzu, m fè zuzu vre. Timoun se zuzu m t ap fè, jan m montre nou an, m pral fè yon ti plonje nan dlo sa, ya. La m te vrèman grangou, mwen te rele nan resepsyon an, m te kòmande yon manje. Men kòman yo voye l ban mwen. Ti tou plastifye. Letènèl. La te gen youn nan anplwaye yo te vin ranje televizyon an pou mwen, like, l ap sòti, bon. Piske mwen menm pou kont mwen, m pa tèlman fè otèl sa yo konfyans, m klete afè m, m pa nan griyen dan papa m, m pa fè kle yo a konfyans mwen, m pase ti fè m nan afè m. La bon, m kòmanse manje. Men pil vant men sa. Tèlman te swaf, m bwè koka nan yon sèl gòje. Wè ou pale a la m swaf toujou. Cheve pa bliye cheve sa se. Ok. La m al kouche. Mwen jis kouche, m repoze m. Paske, wè, m gentan leve nan demen maten. Sa demen maten, m pran yon ti kafe. Mwen ki te fè l nan machin a kafe a. Mwen fè yon bon ti kafe byen fò. Mwen pran, lè m fin benyen, paske m pa t vrèman anvi moutre nou, n ap wè dlo sou mwen, lè m te al benyen. La, mwen san anyen, paske m sot benyen. Tout kò m mouye. Bon, nou ka remake sa. Bon, la m gentan met rad sou mwen. Pa mande m timoun pou m te moutre nou jan m t ap met rad sou mwen kanmenm. La m pral fè, m al chèche bagay sentiwon mwen. Ti sentiwon sa timoun, se yon bon samariten ki wè sentiwon m kase epi li jis ofri m li. Li prete m li. Mwen m antanke je chèch, m tou pa janm di l anyen ankò. Sentiwon m nan men m byen serye. La mwen sèvi avèk vitamin E pou po m paske m pa yon moun ki twò renmen sèvi ak krèm. Mwen sèvi avèk yon ti lwil vitamin E ki bon pou po, trè trè bon. Wi, m pa met pafen sou mwen, m met Mont Blanc. Ok, m met Mont Blanc. Timoun m renmen santi bon. Jan m te toujou di nou m renmen pafen. La m met Victoria's Secret la. Vwala. E m toujou ap fè yon pakèt makak. M pa konn sa k pase. Fò m danse, fò m fè ti bri. Sa se yon ti krèm menyè. Jiska li pa konn menm debouche. Jiska mentnan, se yo k chwazi rele l krèm men. Mwen menm, kote m jwenn pase la. Men, li te nan figi m lontan. E sa w tande a, makak m ap fè wi. Se sa jenn fanm. Mwen menm ki deside, mwen di konsa ke se premye jou mwen, ban m al fè yon ti zuzu nan vizaj mwen. Men k ap pase, men k ap, ou tande sa, e men k ap pase wi, e men bon. M di ban m al fè yon ti zuzu nan vizaj mwen. La m ap ouvri fenèt yo pou m ayere chanm nan. Ya m ap kite ti limyè natirèl la pase. Paske nòmalman chanm nan depi m ouvri fenèt lan otomatikman m tou m tou pèdi, m tou pèdi, e klimatizè ap tou etenn otomatik. La mwen kite bon ti van natirèl ap pase. Li byen fè fre. Se te vrèman bon. Wè, la m di ban m tounen fè zuzu. M lage cheve a. Ya, mwen di nou ke m pral fè zuzu. Bon, la, m al chèche ba yo, m kòmanse fè zuzu. M al chèche bagay makiyaj mwen, m di ala kèk grenn. O, wi, sa se sandal mwen. M pran sandal kala koulè kòsaj mwen. La se menm lwil vitamin E a m ap pase nan cheve m. Pa gen piyay la. Pa gen afè achte pomad, achte krèm. Menm lwil m pase nan po m nan, li m pase nan cheve m. E pa bliye ke cheve ki sa k nan tèt mwen an, m achte l nan Dress Up 80. Li gen yon espesyal nan moman la, li toujou gen bèl cheve. Pou fen dane sa la, se espesyal l ap lage. Bon, la mwen pral fè makak nan vizaj mwen. M di m pral fè makak, se ke timoun, te gen yon ti bout bwòs ki kase. Anben se li m te met nan valiz mwen, m bliye bwòs cheve m. Ebyen, sa te tèlman itil mwen, mwen toujou di moun sa, m itilize sa m jwenn pou m fè sa m bezwen. M pa gen bwòs, se ti bout bwòs kase a m genyen, mwen penyen cheve m avè l. Nou pa bliye ke zong mwen fèt nan Esther Bèl Zong. Si w Latibonit, ou bezwen fè zong ou, al nan Esther Bèl Zong, l ap voye w dizay, dizay. Fit Me se pwodui, se fon de ten ke m sèvi depi lè m kòmanse itilize fon de ten. Si gen lòt k ap fè m byen, m pa konnen. Men la a, m konnen se avè l m toujou sèvi e m vrèman renmen l. Mwen deside, mwen di ke bon, mwen pral fè vizaj mwen. Se nou pou di m si l bon, si l pa bon, lè m fini. Pa ranje kamera, si m te gen yon moun avè m, li t ap byen kenbe kamera mwen. M vrèman regrèt m te pou kont mwen. Vwala, vwala, vwala. Sa s on ti jèl sousi. Bon. Ti bagay la bay pwoblèm. N ap fè sa n kapab avè l. Kòm sousi m deja gwo, li pa pran twòp difikilte pou l trase. Mwen sèlman pase jèl sousi a alantou lan, nan kontwè. Dayè si l pa dwat tou kontinye ap regle sa. Paske sousi m deja gwo, moun ki fè sousi m nan tou fè l nan fòm nan, se pa t twò difisil. E sa k pi mal la, m bliye concealer m. Ba, bon, plim je m tèlman long, m ap regle afè pa m avè l mwen. Se pa afè m m ap regle, m pa konn sa k pase. Mete m ap mete. Franchman, eyeliner se pa bagay m vrèman renmen mete, m pa konn poukisa, m pa renmen l ditou, ditou, ditou. M ap pase yon ti kreyon nan bouch mwen. Lontan lè m te piti, m pa t gen yon lòt fason pou m makiye. Pase yon ti kreyon nwa anba bouch mwen epi met glòs. Ay, fè yon ti baz met nan zong mwen epi mete pwent blan. Vwala, fa sa m achte l nan Bedou. Nan Bedou Makeup mwen achte fa wouj a lèv sa. Ni fon de ten an tou. La a mwen met bag mwen nan dwèt mwen paske m pa vle pou yo pran m pou selibatè papa. Jan n ap gade a la, fanm nan fin prepare. Mwen te gen yon 50 peso ke m te bliye nan bous mwen. Vwala. Se konsa fanm nan pull up la. Avan nou pa ka soti san manje, nou pral manje. Nan restoran sa, bon, mwen te pran rezèvasyon avèk tout peti dejene enkli. La, se yon bifè. Pa gen moun k ap sèvi w, sèl kafe a sèlman. Ou chwazi sa w vle manje a e ou pran kantite ke w vle manje a. Mwen menm ki pa konn manje moun yo, m pa t al fò sou li e mwen pa yon moun ki twò fò nan manje. Piske bekòn, ti ze, yon ti bekòn, se te plen lwil, mwen pa t twò renmen l a vrè di. Mwen pran yon ti hotdog, vwala. Mwen pran yon ti hotdog. Yon ti bagay ankò, yon ti bagay ankò, ok. Èske m vrèman renmen hotdog? Pran yon ti vyann, epi, ou pral nan desè la, paske m pa yon moun ki twò, twò, twò bagay. Lage tout kalite bagay ou bezwen, salad, tout sa. Bon, mwen menm, m pa kabrit. Lage tout kalite dous, sale, tout bagay. Epi yon ti pen. Vwala, bon de tranch. Men m ba l fò. Vwala. E pou ji a menm, bon. Te jis pran ti ji zoranj. That's it. M al pran desè la. Eskize m, daprè kamera ti jan bouche, but m pa t twò vle pou moun te wè si n ap filme. Ya, m pran ti yawout sa pou m al pou desè la. Epi si m pa rete manje l tout, m pral nan valiz mwen. Mwen di, m ap manje l. Ay ti kasav, tout bagay ke w te ka gen bezwen ou jwenn tout, vwala, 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 vwala. Mwen te voye ti asyèt mwen an konsa, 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 konsa. Ayayay, nou ta pran. M te pran yon ti kafe paske m renmen kofi anpil. Mwen te pran yon bon ti tas kafe ankò paske m te gentan pran youn nan chanm mwen an. Mwen desann ankò, m pran nenpòt 3 tas kafe anba. La, jan m te di nou an, m gentan fin manje, bon m resèvi tèt mwen yon ti kafe ankò. Kafe sa san sik, se sou tab la sik lan ye, se ou k ap vide l. W ap wè sik la make Fiesta Hotel, sik lan tou gen mak fabrik otèl la ladan l. Ti kafe la tèlman pran sik, mwen oblije mete plizyè, plizyè ti sachè sik ladan l. Mes amours, ti nounous Jenny yo, bon. La fanm nan bay, mwen pou di nou deja, pa bliye ke mwen fè zong mwen nan Esther Belle Zong e cheve a, se nan Just Up n ap jwenn li. E rad ki sou mwen yo, n ap jwenn tout nèt nan Tracy Store ki pase kòl nan Senmak. W ap sèlman rele, w ap kòmande, w ap peye pa moncash e y ap livre w. Fasil, fasil, fasil. La, n ap fè zuzu, n ap fè ti enteresan, pran ti kafe nou, n ap teke. Ay kèk blan k chita k ap bay dan di. Rasis pase yo pa gen. Kounye a m deside sòti. M t al nan lari an, m t al fè yon ti shopping. Men, sa se deyò otèl la. Vwala, vwala, vwala. Sa se flè ki deyò otèl la. Bon, lè m di nou bèl bagay la, ti bagay zuzu, ti bagay enteresan timoun. Vwala. Men fanm nan. Men fanm nan. Men fanm nan. Sa e deyò otèl la. Lage tout drapo. Bon, si m pa tout drapo peyi m nan, m pa t ap vin la. Men ti pa m nan, papa. Men ti chouchou m nan. Men mèt peyi a. Mwen jis kanpe m ap tann chofè a vin pikòp mwen paske mwen te gen m al fè shopping. Bon, pandan m chita a, m ap tou pwofite jwe avèk kèk ti tòti ke m wè ki devan otèl la nan yon basen. M ap tann chofè a vin chèche m, mwen jis poze m. Paske m pa t ko gen machin nan men m, m te jis pran pain au beurre. Salut tout le monde. Je suis juste dans le parking. Vwala, mwen te oblije chita epi m ap tann, m ap tann, m ap tann chofè a vin J'attends mon chèche m chauffeur. pou m al flannen. Se pa yon ayisyen chofè a ye, se yon blan. Mwen wè chofè a vini, machin jòn sa, se chofè a. La a, mwen deja nan magazen an. Mwen vin fè ti shopping mwen nan magazen an. Jan nou ka konstate, se yon gran gran magazen. Li tou gen bank anndan, li tou gen tout bagay li anndan, li gen tout bagay nèt yon moun te ka bezwen. Bon, m pral shopping, m pa vrèman. Ok, la m gentan fin shopping, m ap sòti nan lari. Nou panse m fini? E sa m di nou? Mwen panse m fini nou. Nou pral pwofite gade, se vrèman, vrèman bèl ti kote, bèl ti zòn. On moun ki konn ki kote m ye a, just kite l nan kòmantè. M gon ti kado pou ou. Si yon moun ka di m ki bò ke mwen te ye nan vakans lan, nan ki zòn, li ka ban m adrès mwen dirèkteman, mwen gen yon kado pou li, l ap sèlman kite l nan kòmantè, mwen gen yon kado pou li. La bon, nan lari an. Oh, ou bliye Ayiti. Ayiti vin tèlman bèl, pito vini. M te pran gade, m te pran gade, m te pran gade timoun men tablo, se pa ti tablo k pa gen anndan. Bèl tablo, bèl chèz, bèl bagay. Je m pa pete, m gade tout. Vwala, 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 vwala. Èske n pa renmen? Non mesye, kote nou ye a la, bouch nou ap fè dlo. Èske n pa renmen? Timoun, m sipriz. Jan m renmen flè, bon bagay, bon paradi, bon mèvèy. Ah, m pa konn sa m ta di. Bon, bon. Bon, apre tout flannen m fin flannen, m deside antre lakay mwen, m te pase achte yon ti chanpay, yon ti chokola, yon ti rezen. Bon. M chita lakay mwen, m ap bwè mwen ti rezen, m gad TV, epi Jeannot te gentan fin manje. Epi m enstale m. M kouche an gran lam de diva, n ap fè foulay. Sa te bon wi, bouch mwen al rapid. Ayayay. Timoun, san manti, bon, menm si se ap nan demen si Dye ve m te vin malad, se vre, men n ap jwenn rès videyo. Kòman vakans lan pase nan yon lòt videyo. La, se konsa premye branch videyo a te pase, paske m te fè yon pakèt tan, jou, mwen te oblije al lopital, m p ap ka montre nou pakou sa yo, paske se de moman ki te strikteman a mwen menm, men m gen rès videyo a nan yon lòt epizòd, nan yon lòt videyo, just kòmante, di m sa w panse de vakans lan, di nan kòmantè an, pwochèn vakans ki bò ou ta renmen m al pase l e nan ki, e ki bò mwen te al pase vakans sa. M manke vale grenn rezen an nan radote. Mwen kontan avè nou. Tchaw tchaw, pa bliye timoun, pa bliye ankouraje m al abòne a abòne a chanèl mwen e al gade ti feyton m lage a ki rele une famille diabolique. Fè kè m kontan timoun, tchaw tchaw.